E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e jedi, jedi 9 oktòb 2025. M ap salye tout dyaspora yo, m ap salye lajenès, m ap salye pèp ayisyen an jeneral. E mesaj sa yo pou swadizan moun ki rele tèt yo otorite nan peyi Dayiti. E pèp ayisyen, mesaj sa e pou nou li ye tou. M ap anonse pèp ayisyen, nan nenpòt zòn kote nou wè Viv Ansanm te antre, toutotan e pa jeneral lan Viv Ansanm nan ki fè videyo, ki sòti yon voice, ki di nou tèl kote m te ye m retire kò m, pa okipe okenn polisye, pa okipe okenn jounalis visye, pa okipe okenn medya tradisyonèl grangou, pa okipe ti medya anliy visye, pa okipe ti medya anliy k ap ekri tenten pou gouvènman sa. Paske nan mizè pèp la ye la, jounalis visye tradisyonèl yo, jounalis grangou medya anliy yo, se nou k met pèp la nan sa l ye la. Pa okipe okenn lansè twalèt. Tande sa m di nou? Pa okipe moun k ap rele tèt yo, k ap di yo se lansè twalèt. Pa okipe moun k ap di nou y ap bay peyi a yon kout men. Depi w wè Viv Ansanm sot nan yon zòn, li di nou l kite zòn nan, tout moun ka tounen nan zòn nan. Ban m pran egzanp avè nou. Moun Dèlma 30, si nou vle tounen lakay nou, nou ka tounen lakay nou, wonfle, dòmi, pete jan nou vle. Moun Nazon, moun Solino, moun Dèlma 24, moun Dèlma 19, moun Dèlma 17, moun Dèlma 13, moun Dèlma 11, moun Dèlma 9, moun Dèlma 7, moun Dèlma 5, moun Dèlma 3. Nou gen dwa pou n tounen lakay nou, dòmi, wonfle, pete jan nou vle. Paske nan Dèlma 19, Jeneral Jouma fè bak. Pa ka tande lansè twalèt, ti medya anliy visye, ti jounalis grangou san diyite, san karaktè. Nou gang menm jan a Viv Ansanm. Bann visye, bann vòlè, pou grenn views, pou manje, n ap detwi yon pèp. Ebyen Viv Ansanm, Viv Ansanm ap ede nou detwi l tou. Bann visye, bann vòlè. Pa gon zòn ou wè Viv Ansanm te ladan l, san e pa nou menm ki retire kò nou pou tounen. Ou mèt fè 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, ou mèt fè 1 an nan yon zòn ou ye, san e pa t Viv Ansanm ki te di w tounen. Ou wè tande team pye sòl, team dènye lè, team sesi. Depi e pa nou ki ba w lòd tounen, ou tounen, sa k rive w se bagay ki regade w. Pa gen okenn moun k ap vin fè lòbi, jan w wè n al fè lòbi devan gouvènman ameriken fè met Viv Ansanm kòm teworis. M wè moun ap vin fè lòbi pran lajan nan men otorite, m wè primati sòti nòt, m wè kokayinè vòlè, chyen sal ki rele Fils-Aimé a sòti nòt, o ti pa ti pa n ap rekipere santrevil. Ki santrevil? Santrevil Viv Ansanm nan? Ki bò palè? Pa bò palè Viv Ansanm nan n ap rekipere a? Antouka, si yon ti visye pran lajan nan men nou, Rekreyasyon an fini tande. E nou k viv ansanm nan. Tande. E nou k viv ansanm nan. E sa nou di k ap fèt k ap fèt. E konsa l ye. Epi n ap ret tann moun k ap vin desitire nou an. N ap ret tann moun k ap vin detwi nou an. Paske n ap konn si nou pa pitit Desalin. N ap konn si nou pa nan peyi nou. Nou bezwen konnen èske nou pa pitit Jean Jacques Dessalines. M pa pitit Abraham Lincoln. M pa pitit George Washington. M pa pitit Abraham Lincoln, m pa pitit George Washington. M se pitit Jean Jacques Dessalines. M lakay mwen, m nan peyi m. N ap ret tann moun k ap vin retire nou an. E pa gen moun k ap vin fè nou pè. Bann ti medya visye, bann ti medya mil goud. Antouka, pèp ayisyen, swiv modòd Viv Ansanm. Depi wè se pa Viv Ansanm ki di nou yon bagay, pa okipe moun. E mwen repete l ankò, depi yon kote e pa Viv Ansanm ki deside ba nou l, menm si w ta wè Viv Ansanm repliye kote a, tounen n tounen n ap jere byen nou, n ap jere mal nou. Men lè se Viv Ansanm ki di nou tounen, nou mèt tounen je fèmen. Paske depi wè n di nou tounen, tounen. Paske nou menm nou se òm donè, nou gen zam nan men nou, nou kenbe pawòl nou. Moun Dèlma 30, tounen lakay nou. Nou pa tounen tout bagay ki gade nou. Moun Solino, Nazon, Dèlma 19, nou pa tounen lakay nou e bagay ki gade nou. Men nenpòt lòt kote a, nenpòt lòt kote ki gen biwo leta, nou ouvè l san Viv Ansanm pa di nou, nenpòt lè pandan n anndan biwo a ret tann sa k ap vin jwenn nou an. Fini Cherizier Barbecue se prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. M ale. E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e jedi, jedi 9 oktòb 2025. M ap salye tout dyaspora yo, m ap salye lajenès, m ap salye pèp ayisyen an jeneral. E mesaj sa yo pou swadizan moun ki rele tèt yo otorite nan peyi Dayiti. E pèp ayisyen, mesaj sa e pou nou li ye tou. M ap anonse pèp ayisyen, nan nenpòt zòn kote nou wè Viv Ansanm te antre, toutotan e pa jeneral lan Viv Ansanm nan ki fè videyo, ki sòti yon voice, ki di nou tèl kote m te ye m retire kò m, pa okipe okenn polisye, pa okipe okenn jounalis visye, pa okipe okenn medya tradisyonèl grangou, pa okipe ti medya anliy visye, pa okipe ti medya anliy k ap ekri tenten pou gouvènman sa. Paske nan mizè pèp la ye la, jounalis visye tradisyonèl yo, jounalis grangou medya anliy yo, se nou k met pèp la nan sa l ye la. Pa okipe okenn lansè twalèt. Tande sa m di nou? Pa okipe moun k ap rele tèt yo, k ap di yo se lansè twalèt. Pa okipe moun k ap di nou y ap bay peyi a yon kout men. Depi w wè Viv Ansanm sot nan yon zòn, li di nou l kite zòn nan, tout moun ka tounen nan zòn nan. Ban m pran egzanp avè nou. Moun Dèlma 30, si nou vle tounen lakay nou, nou ka tounen lakay nou, wonfle, dòmi, pete jan nou vle. Moun Nazon, moun Solino, moun Dèlma 24, moun Dèlma 19, moun Dèlma 17, moun Dèlma 13, moun Dèlma 11, moun Dèlma 9, moun Dèlma 7, moun Dèlma 5, moun Dèlma 3. Nou gen dwa pou n tounen lakay nou, dòmi, wonfle, pete jan nou vle. Paske nan Dèlma 19, Jeneral Jouma fè bak. Pa ka tande lansè twalèt, ti medya anliy visye, ti jounalis grangou san diyite, san karaktè. Nou gang menm jan a Viv Ansanm. Bann visye, bann vòlè, pou grenn views, pou manje, n ap detwi yon pèp. Ebyen Viv Ansanm, Viv Ansanm ap ede nou detwi l tou. Bann visye, bann vòlè. Pa gon zòn ou wè Viv Ansanm te ladan l, san e pa nou menm ki retire kò nou pou tounen. Ou mèt fè 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, ou mèt fè 1 an nan yon zòn ou ye, san e pa t Viv Ansanm ki te di w tounen. Ou wè tande team pye sòl, team dènye lè, team sesi. Depi e pa nou ki ba w lòd tounen, ou tounen, sa k rive w se bagay ki regade w. Pa gen okenn moun k ap vin fè lòbi, jan w wè n al fè lòbi devan gouvènman ameriken fè met Viv Ansanm kòm teworis. M wè moun ap vin fè lòbi pran lajan nan men otorite, m wè primati sòti nòt, m wè kokayinè vòlè, chyen sal ki rele Fils-Aimé a sòti nòt, o ti pa ti pa n ap rekipere santrevil. Ki santrevil? Santrevil Viv Ansanm nan? Ki bò palè? Pa bò palè Viv Ansanm nan n ap rekipere a? Antouka, si yon ti visye pran lajan nan men nou, rekreyasyon an fini tande, e nou k Viv Ansanm nan. Tande, e nou k Viv Ansanm nan. E sa nou di k ap fèt, k ap fèt. E konsa l ye. Epi n ap ret tann moun k ap vin desitire nou an. N ap ret tann moun k ap vin detwi nou an. Paske n ap konn si nou pa pitit Desalin. N ap konn si nou pa nan peyi nou. Nou bezwen konnen èske nou pa pitit Jean Jacques Dessalines. M pa pitit Abraham Lincoln. M pa pitit George Washington. M pa pitit Abraham Lincoln, m pa pitit George Washington. M se pitit Jean Jacques Dessalines. M lakay mwen, m nan peyi m. N ap ret tann moun k ap vin retire nou an. Pa gen moun k ap vin fè nou pè. Bann ti medya visye, bann ti medya mil goud. Antouka, pèp ayisyen, swiv modòd Viv Ansanm. Depi wè se pa Viv Ansanm ki di nou yon bagay, pa okipe moun. E mwen repete l ankò, depi yon kote e pa Viv Ansanm ki deside ba nou l, menm si w ta wè Viv Ansanm repliye kote a, tounen n tounen, n ap jere byen nou, n ap jere mal nou. Men lè se Viv Ansanm ki di nou tounen, nou mèt tounen je fèmen. Paske depi wè n di nou tounen, tounen. Paske nou menm nou se òm donè, nou gen zam nan men nou, nou kenbe pawòl nou. Moun Dèlma 30, tounen lakay nou. Nou pa tounen tout bagay ki gade nou. Moun Solino, Nazon, Dèlma 19, nou pa tounen lakay nou e bagay ki gade nou. Men nenpòt lòt kote a, nenpòt lòt kote ki gen biwo leta, nou ouvè l san Viv Ansanm pa di nou, nenpòt lè bannann anndan biwo a ret tann sa k ap vin jwenn nou an. vini Cherizier Barbecue. Se prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. M ale.